Achte yon mayi ak tout po ki gen yon longè konsa. Alò, longè w vle l la oubyen longè w vle l la, longè w vle l la, ok. W ap kale mayi an. On mayi. On mayi. On mayi vèt. Vèt. Ok. Antre rèk. On zepi mayi. On epi mayi. Vwala. W ap kale mayi an, w ap woule mayi a desann sou kwòk lan 4 fwa. W ap boukane mayi sa, w ap manje mayi an. Lè w fin manje mayi an, ou p ap kase bougon an, ou p ap bay moun nan mayi an tou. W ap woule bougon an desann sou kwòk lan 4 fwa ankò. W ap mete bougon mayi a nan yon andwa pou l pa kase. Anviwon yon semèn, kwòk ou ap dedouble, l ap long, l ap gwo. Alò, èske l pa gen, èske l pa riske ale twò long tou? Non, li pa pral twò long, paske l gen yon mezi. Ah, ou fè l mezi bougon an. Mezi pou kwòk lan kapab gwosè l kapab ye a. Mezi mayi a. Mezi mayi an tou. Ok. Ok? Ou di l ap achte zepi mayi a. Non, yo ekri nan liv mwen, liv mwen, m gen liv yo ekri. Ah, ou gen yon dokiman? Wi, m gen yon dokiman. Yon liv. E pa yon dokiman, yon liv. Paske liv la entènasyonal. Wi, men yon liv la se yon dokiman tou. Ann ale. Ok. Antouka, e se, ou di l ap Bon, mwen pral fè l pou ou. Bon, mwen pral fè l dakò. Bon, m ap kite liv, m ap kite liv pou nou. W ap achte epi mayi an, w ap woule mayi a, w ap kale mayi an dabò, w ap woule mayi a desann sou kwòk lan 4 fwa. 4 fwa. Wi, woule l desann. Woule l desann tou dwa. Ok. W ap boukane mayi an, w ap manje l. Ok. Epi w ap pran bougon an, w ap woule l desann 4 fwa ankò. Ok. W ap mete l nan yon andwa pou l pa kase. Ok. Pandan yon semèn, kwòk ou ap long, l ap grandi. Mezanmi, nou milyonè, men espri ayisyen pov. Mwen pral kraze, m pral kraze mond lan wi. M pral kraze peyi Dayiti avèk 2 moun talè konsa la. Lè m pral fini, m ap tou kraze peyi a. Ok. Bon, e m ap gade se pandan mwen rantre Jakmèl ak 3 kiben. E lè sa m ap konn valè tè wouj. Tè wouj. Gen anpil moun la ki konn tè wouj. Kèlkeswa fanm oubyen yon gason ki ta pran nan yon fanm monte oubyen yon gason ki pran nan yon fanm monte, w ap geri ak tè wouj lan. M ap bay yo. E w ap griye yon ponyen tè wouj nan yon chodyè menm jan avèk yon kafe. Epi w ap just pile l, w ap pran poud lan, w ap bouyi l avèk yon fèy yo rele ten mawon. Ten mawon. Wi, pandan yon semèn, w ap geri. Ok, si yon moun pran nan yon fanm moute. Yon fanm moute oubyen yon gason moute, moun sa ap geri. Ok. E le pli souvan tou, ou konnen, bon, gen bagay m pa ka di sou lèzond. Paske si gen moun lougawou ap pèsekite do kay ou, kay la ap santi pou moun sa pou lavi, yo ekri nan liv lan tou. Ok. E lè yon moun tou ta toudi, moun sa pa mouri. Pou moun ki pa konn yo, m ap tou bay li sou lèzond. Si l toudi, si s on moun yo, si s on moun yo toudi, moun sa pa mouri vre. Pa rapò de pastè oubyen pè k ap chante antèman moun nan, w ap just bese anba ban, leve tèt ou, w ap wè moun nan chita sou sèkèy lan, l ap asiste antèman l. Men fòk ou pa kite l rive yon minit, alòske l rive yon minit, l ap kase kou w. Ok? E si gen moun tou ki ta gen zonbi tou e mòvèzespri, l ap sòti dan l imedyatman. Moun sòb youn bay so ekri dan liv mwen an. Ok. E bon, m voye gwo salitasyon pou moun Jakmèl tou, malgre se nèg Jakmèl mwen ye. Ok. Nèg ki moutre m kole zo k kase yo, li rele Doktè Ibè, misye mouri, sa fè m mal paske li pa jwi m. Ok. Kòman yon zo kase ta kab kole nan yon nan 15 e 22 jou? Se yon pat lalwa, Ok. yon ekòs bwa dòm, moun nan ap pile l byen pile. Ok. E yon pat manyòk l ap graje l, e yon mòso lab veritab l ap graje l, epi moun nan ap kwit yon mayi mouli blan san sèl, epi l ap mete l ant yon tach palmis si moun an pwovens, osinon yon katon k trè di. Ok. Moun nan ap bande l ak bandaj. 15, 22 jou debande, 41 jou mèt jwe boul. Zo a kole. Nou milyonè, men sa fè mal, paske n ap gade an 1919, e, bon, nou di 1925, nou bay lakay vwazen manje, men nou menm nou pa gen anyen lakay nou pou nou te kapab ede tèt nou. Ok. Mwen m ap gade yon seri de fibwòm m ap retire a 12, 14 santimèt. Ah, wi. E yon, bon, kòm nou pa ka montre moun yo imaj lan, paske foto moun yo sou li. Paske pandan m branche la, e mond lan k ap tande m. Paske m gen moun tout o Mawòk, zòn an Afrik, e moun sa yo tou, mwen m ap fè medikaman tou pou m kapab ba yo tou. Konprann? Alò, e, bon, menm jan avè m la, gen, byen avan m poze w kesyon sa a, e gen kesyon kis lan. Anpil fi, anpil medam ayisyèn yo gen kesyon kis nan ovè, kis nan sen, kis anpil fwa, anpil fwa, li konn vin devlope l ba yo lòt maladi. E èske ou menm ou trete jan de maladi sa yo tou? Ni fibwòm, ni kis, ban m 3 mwa m ap dekapote yo. Men, sa p ap ka deranje Radyo Eklè, bon, nou di emisyon Maten Deba, sa m pral di an. Paske mwen menm, mwen fè 1 an, m t ap travay lopital Orlando a Babalo. Pa gon Dominiken ki manje sosis ni salami, ou wè ki an Ayiti an. Sa k bon an, li trase, li gwo, li rele salab, li vann 125 peso. Sa, mwen m kapab di fanm ayisyèn yo, e nou tiye tèt nou nan pwodui chimik. Nou kwè nan bagay blan, nou pa kwè nan bagay natirèl lakay nou. Donk, jan de bagay sa yo, se yo menm ki pwodui ke yon seri de maladi sa yo. Ok? E gen anpil fi tou, m pral pale pou nou pa mete kòb nan tete nou. Gen fi. Se anvan w bay nimewo a, kesyon opresyon an. On moun ki ap tande w la ki fè opresyon, nèg tankou m yo. W ap geri ou menm. Paske sa fè m ba w kapòt boutèy medikaman w nan pou ou. Paske se o Mawòk mwen gen grenn kolabitè k ap sòti. Yo poko vin ansanm avèk li pou mwen. Paske pa rapò de lòt ekòs yo fò yo melanje. Paske tout plant yo gen yon dozaj chimik. Ok, paske tout plant yo gen yon dozaj chimik. E mwen m se sèl premye moun ki te pale nan radyo Vlaw. Bon, mwen tou salye e Johnny k ap tande m la e JP, bon, nou di atis nou JP, ki te ban m pale nan radyo Vlaw, mwen te di, kèlke Leta ayisyen ban m 50 moun ki fè kowona, mwen menm ban m 2 semèn, si m pa geri yo fout mwen 5 an penitansye. E m te di l tou nan gran, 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 gwo, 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 gwo radyo entènasyonal ankò. Ok? M ap geri yo, paske tout bagay yo se la yo ye. Men nou menm, nou itilize bagay chimik yo, nou pa kwè nan bagay natirèl. Natirèl yo, Paske granma m, m ap gade granma m, manman papa m, li mouri a 135 an. Men m gen gran, yon lòt grann mwen la ki fèt an 1919, o mwen de 102 zan, l ap viv la Marigo a Jakmèl. L ap viv toujou? L ap viv toujou. Ah, bon bagay. Kisa Ayisyen, m kapab di, po, e, nasyon nou an, nou pa itilize tankou patat. Patat se sèl bagay ki bay anpil mwèl, men nou pa itilize l. Nou pa itilize l, yeah. Gen yon gwo bagay ankò ki rele lòzèy, fèy lòzèy, malgre moun yo pa peye m pou m ta fè piblisite pou yo. Fòk nou manje anpil leti, fòk nou kwè nan anpil bagay. Bon, mwen menm, jodi a, m vle di sa nan mikwo e Maten Deba. Tout gason de 18 an a 75 an, m ap ba w bann jouskobou. Wi. Orlando fè de kabès. M ap ba w bann jouskobou. Jiskobou. Jiskobou. Ann ale. Wi. Ou wè? Sa l ap fè? Se a plant natirèl, mwen gen boutèy. Bon, mwen ka montre yo, paske mond lan ap gade. Ou wè? Sa se debloke. Debloke. Debloke, epi se granmoun pa jwe. Granmoun pa jwe. Wi, granmoun pa jwe. Ah, wi. Lemond ap gade l la. Ok. Paske se yon medikaman tou ki vann a la chèn entènasyonal pa rapò de radyo e Artibonite Entènasyonal nan New York. Ok, ok. Debloke. Debloke lasante, men li bon ni pou strès, ni pou dyabèt, ni pou bann, afè bann nan. Bay sa wi. Wi, fòk ou gen gason nan ou. Fòk ou gen gason nan gason. Ok, ok. Kòm mwen pap, non, si nou vle mesye, m pap ka kite sa. Non, gen anpil wi, tande, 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 tande. Se yon lòt kliyan ki gentan mande l, yo vann 10 000 goud. Ok. Paske kliyan ap tann mwen deyò, fòk mwen kapab ba li l. Ok, ok. Trè pwochènman la, m kapab bay l, ok? Ok. Sa bay bann. Wi! Fòk gen gason nan gason. Bon, mwen salye Louko. Men m pral kraze peyi ak Louko wi, talè konsa. Ou salye Louko? Wi. Poukisa e pandan w pale de boutèy sa, bay bann nan ou a salye Louko? Non, tande, m pa ka di Louko pa gen bann, men se pa fè sa, pa fè sa. Sa se liv medsin. Nan moman sa ou salye nèg a, monchè. Wè, sa se liv la. Ok, tretman natirèl. Tretman natirèl, se Pierre Paul Ousler, ok? Ok, ok. E si gen moun ki ta bezwen liv lan, Ok. Li vann 1000 goud. Sa vle di moun nan kapab fè tretman l pou kont li. Vwala, vwala. Ann ale, e tretman natirèl, e boutèy lan, si yon moun bezwen kontakte w, li menm ki gen. Non, e m poko ka bay nimewo m. Men kòman m poko ka bay nimewo? Paske mond lan ap tande m, fòk mwen di sa. Nou gen 2 pèsonaj nan peyi Dayiti. Ok. Si popilasyon ayisyèn nan ta vle, nou ka rale yon souf ak peyi an, ba yo 2 zan nan peyi an. E m ap site non yo, sa p ap deranje emisyon Maten Deba. Premye gason rele Bob C, dezyèm nan rele Louko Dezi. Ba yo 2 zan nan peyi Dayiti, w ap wè peyi Dayiti anfòm. E m salye w tou Bob C. Yo pa zanmi m. E jodi a m vin la, sa fè m mal, fòk mwen te rekonèt Louko Dezi. Non, nenpòt lè. Pa rapò nan foto m wè. Ou mèt vini la. E m kite boutèy ban m tou pou Louko Dezi. Sa di m la! M kite boutèy. Wi, wi, nou salye Louko sou track la. Wè, pa gen pwoblèm. Antouka, w ap kapab wè Louko apati de semèn pwochèn. Non, pa gen pwoblèm, paske ou konnen gen anpil moun k ap pase nan emisyon yo, m pa ka kenbe nèt. Si gen moun ki ta bezwen kontak mwen, se 37. 37. 70. Ah, moun, mwen, mesye pral rele w anpil. 70. 51. 51. 27. 27. Ou pa di, ou pa gen anyen w ap di lè w ap pase ti mayi a, e nòmal? Non, pa di anyen. Pa gen priyè vre, pa gen anyen. Tout bagay yo se nan nou menm yo ye. Bagay yo se nan nou. Pa di priyè. Tout nèg, tout gason yo al pase mayi an. Pandan yon semèn, n ap wè kòk nou ap dedouble.